Ann kriye mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Gloire à toi Seigneur. Tout louwanj se pou ou Senyè. Mèsi Senyè. Nou gen rezon pou n di mèsi Senyè maten an. Si w la maten an se pa yon aza e se toutafè yon bagay ki pwograme. Lesyèl pwograme e prezans ou la maten an. E paske lè n ap reflechi ki fòs moun ki sou kabann lopital, e sa yo yo kidnape, sa yo deja pati pou letènite, sa yo k fouk tonbe an povrete nan lari a, e nou menm, nou gen tout bon sans, nou fè yon gras, mesye m pa pale fò non, e ban mwen ti, e paske gen moun n ap gade, moun yo. Pou yo ta deplase fòk yo gen yon moun. Mèsi. Fòk yo ta gen yon moun ki deplase avèk yo. Mwen m gen moun m konn ap gade, yo pa genyen, se vre yo ka deplase, men fòk yo gen yon akonpay. Paske yo pa genyen de bwa yo. Si yo bezwen fè yon bezwen, si yo pa gen moun y ap fè l sou yo. Èske nou konprann? Nou menm si n la maten an, nou gen tout rezon nou pou n di Granmèt la mèsi e maten an. Se lè a pa gen lè. E hum? Mwen ki lè li la? 34. Konbyen m ka pran? Konbyen m ka pran? Se pa konbyen m ka pran non, konbyen leta ban m? Alò nou 20 konbyen? Ok. Men Sentespri a pa dezòd tou non. Lè li konnen otorite yo egziste. Ok. Maten an, nou ap fè yon kout lèkti, nou pa bezwen deranje nou, nou mèt chita. Se nan Women chapitre 5 le vèsè 18 e n ap rive jis nan dènye vèsè a ki se vèsè 21. Women, si n gen Bib, nou kapab swiv avèk mwen. Women, chapitre 5, le vèsè 18 a 21. Vèsè 18. Ainsi donc, comme par une seule offense la condamnation a atteint tous les hommes, de même, par un seul acte de justice, la justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. Verset 19. Car comme par la désobéissance d'un seul homme, beaucoup ont été rendus pécheurs. De même, par l'obéissance d'un seul, beaucoup seront rendus justes. Mwen renmen pawòl sa. Vèsè 20. Or, la loi est intervenue pour que l'offense abondât. Mais là où le péché abondait, la grâce a surabondé. Nou pa di amèn pou bagay sa a? Wè, la, m ap reprann ankò. Or, la loi est intervenue pour que l'offense abondât, mais là où le péché abondait, la grâce a surabondé. Se sa k fè mwen avè nou la maten. Vèsè 21 pou n fini. Afin que, comme le péché a régné par la mort, ainsi la grâce régnait par la justice pour la vie éternelle par Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Mwen renmen pawòl sa yo. Frè m ak sè m yo, nou pa gen anpil tan, n ap ale trè rapid. An nou fè yon ti rekapitilasyon. Si n ta fè yon rekapitilasyon e nan ansyen tan, E kòman bagay la te ye nan ansyen tan? Paske se de tan nou toujou ap konpare e y ap toujou la jiskaske mond lan fini, ansyen tan e nouvo tan. E nan ansyen tan, e kòman bagay la te ye? Lalwa, se sa vèsè a ap eksplike la. Wè, lalwa a, li vini nan koze a pou fè nou peche plis toujou. Paske lalwa te vrèman di, e se lalwa k montre nou peche nou. Gon chan k di sa wi. Se lalwa k montre nou peche nou. Paske lè lalwa a parèt, lalwa a fè w wè, ou men men sa w fè, men sa w fè, men sa w fè, men sa w di, sa a l pa bon, ou koupab, ou peche. Ebyen, sou lalwa, Bagay la te vrèman terib, bagay la te vrèman di. Moun pa t kapab sipòte sa. Moun pa t kapab obsève lalwa vre. Se te vrèman di. Men, kòman bagay la te ye? Wè, ou genyen yon bagay w ap renouvle, ou gen yon, tout tan w ap renouvle, w ap renouvle, paske chak ane ou genyen sakrifis pou ofri. E sakrifis la, li dwe pwopòsyonèl avèk peche a. Nou konn di pa gen ti peche, pa gen gwo peche. Mwen menm m ap di wi, gen gwo peche, gen ti peche. Paske sakrifis w ap ofri yo, yo dwe pwopòsyonèl avèk peche a. Paske gen moun se yon towo li kab ofri chak ane, bon, petèt se pa chak ane, sa depan de gravite peche a, li ofri yon towo, gen moun se yon toutrèl, gen moun se yon pijon, gen moun se yon bouk, pa vre? Gen moun tou se yon mouton. Sa vle di, la a, wè, moun nan, li fè sakrifis la, tou depann de gravite peche a. Sa vle di, ebyen, fòk ofrann nan li pwopòsyonèl avèk ak li poze a. Se sa. Men, bon, fò m di nou, lèt sa a, se yon lèt ki, epit sa a, se yon epit ki yon ti jan ki plis eksplisit pa rapò a lòt epit apot Pòl yo, epit o Women. E li ekri anviwon 56 a 58 apre Jezikri. E otè prensipal la, nou konnen deja, se apot Pòl. E men dat de redaksyon nou ba ou l deja. Ok, nou prale, n ap avanse. Gen anpil, anpil bagay pou m ta di la a, men podyab, m pa kapab. Ebyen, la kounye a la, lè ke Bondye wè bagay sa nou pa ka sipòte l, wè Bondye toujou ap mete baryè, Bondye toujou ap mete baliz pou ke nou menm nou kapab jwenn delivrans, pou ke nou kapab jwenn lavi etènèl. Wè lè nou gen on moman pou nou ta fè on bagay ki grav pou nou ta pèdi, Bondye toujou ap fè on kout malta, on byen, m p ap di kout mal la ye non, on byen pou nou, pou wè nan kèl mezi nou kapab sove. Ebyen, fò m di nou, sou lalwa, sakrifis sa yo, sa yo te konn fè? Sa yo te konn fè, kòmsi m ta di w se yon bagay yo kouvri. Se yon bagay yo kouvri, lè w fè sakrifis la, se vre, peche a li menm li padone, men li pa efase. Lapè Bondye avè w. Peche a li pa efase, paske, kòmsi m ta di w, wè la, la se, kòman koulè sa rele? Se gri? M pa konn koulè yo byen non. Koulè sa. E vè oubyen? Vè bwa fons? M pa konnen koulè yo mwen menm. Moun ki konnen yo va di m. Ok, m pa gen pwoblèm pou koulè a. Men sa se yon koulè. Ebyen, peche a sa l fè, lè ke sakrifis la li ofri, ebyen, kòmsi se yon penti, yon lòt penti, yon lòt koulè penti, hein, yon lòt koulè penti, ou pran, ou pase sou li kounye a ou kouvri l. Men si pa malè penti ou te pase sou li a ta vin soti, sa k pase w ap pran l ankò. E pa vre? Sa vle di, sakrifis la pa t padone peche a a 100%. Li pa t efase peche a. Men Bondye wè, nou gen yon pakèt pwoblèm nan afè lalwa sa a. Gen anpil medam la, m panse, petèt ki gen dwa pa t kapab vin la maten an, paske lè w gen peryòd ou, ou pa ka antre la, ou antre la, w ap mouri. Sou plas. E, dan limedya, ou te pilon sou bèt nan raje a la, ou vini la, ou pa t menm konnen menm depi w vin la, depi nan lapòt la la, ou tonbe. Se konsa lalwa te fonksyone li menm, te ye li menm. Men lè Bondye wè bagay sa twò grav pou nou, bagay la twò lou, peche twò lou sou do nou, ebyen Bondye di bon, M ap fè yon lòt bagay. Paske m pa ka pèdi kreyati sa a. Kreyati sa a, se yon kreyati ki m kreye, se sèl kreyati mwen kreye ki pou ban m glwa, ki pou sèvi m, se lòm. Ebyen, si m pèdi lòm, kiyès ki pral ban m glwa? Kiyès ki pral sèvi m? Se lòm. Kiyès ki pral preche levanjil la? Se lòm. Ebyen, mwen pa kapab fè l konsa, mwen pa kapab kite l konsa, ebyen, l fè yon plan, nou tout konnen ki se yon plan redanmsyon, redanmtè a se Jezikri. Ebyen, Jezikri antre nan koze a, lè Jezikri antre nan koze a, Jezikri li efase tout peche a nèt. Li efase l a 100%. Ebyen, kounye a la a, Tout moun gen aksè pou rantre nan grann fanmi sa a. Parapòt a san Jezikri ki te koule sou lakwa pou dèt peche nou yo. Tout moun gen aksè. Men gen yon bagay mwen renmen anpil. Ki moun ki gen Bib kreyòl la? Ou gen Bib kreyòl? Li tèks la pou nou. Li tèks la pou nou. Ou mèt li, yon vèsè mwen renmen anpil. Ou mèt li sèlman vèsè 20 an. Ou mèt li vèsè 20 an. Chapit 5, Women. Lalwa antre. Lalwa antre nan koze a pou fè moun peche plis toujou. Men kote moun fè plis peche, se la favè Bondye a rive pi rèd sou yo. Wè la ou wè, li di ke Mwen renmen franse a plis. Li di, la, or la loi est intervenue pour que l'offense abondât, se sa mwen renmen, pour que l'offense abondât, mais là où le péché abondait, la grâce a surabondé. Sa vle di, wè, gras la plis, favè Bondye a plis. Wè, menm lè peche a li menm, l ap toujou la, e chak fwa peche a vini pou l fini avèk nou, men gras Bondye, li plis. Lapè Bondye avè w. Gras Bondye a, li plis toujou. Gras Bondye a plis toujou. Men fò m di nou, nou sou lagras. Sèt, nou sou lagras. Gen anpil moun ki di nou sou lagras, nou sou lagras, men gras la gon moman l ap fini. M pa preche mesaj la paske pa gen tan. E gras la l ap fini yon jou. Nou sou lib, l ap fini yon jou. Pa bliye, après la mort, ce n'est pas le néant. Après la mort, vient le jugement. Se vre nou sou lagras. Se vre n ap taye banda. Se vre n ap tire pye nou kote n vle. Se vre nou mouri mò n vle, nou antre simetyè n vle. Men pa bliye, gen yon pwovèb kreyòl ki di ke, kouri men sonje bouke. Kouri, sonje bouke. Gon jou w ap bouke kanmenm. E gras la, li genyen pou l fini. Lè ke Jezikri retounen, chak fwa yon moun mouri, men sè ke Jezikri retounen pou moun sa a. Lè ke Jezikri retounen, ebyen, aprè tan milenè la, ebyen, ap genyen, Jezikri ap fini ak tout bagay. Se vre, aprè anlèvman, ka gen moun ki sove toujou. Gen moun ki di, bon, pa gen pwoblèm, mwen nan dezyèm tou a, m ale. Men dezyèm tou a, mwen se chans, se sou chans, chans li ye, paske gen bagay ou p ap ka sipòte nan dezyèm tou sa a. Gen kesyon, monchè, pou w reponn. A, wè, men manchèt, men zam, kouman, la a, ou kapab renonse. Si w renonse avèk le nom de Jésus-Christ, w ap gen lavi. Si w pa kapab renonse, ou di wi se moun Kris ou ye, ebyen, w ap mouri. Èske gen moun ki p ap ka sipòte sa? Wi gen moun k ap sove nan sitiyasyon sa, men gen moun ki p ap kapab. Se sa k fè m di nou, si nou pase depi nan premye tou a, l ap ankò pi bon pou nou. E menm bliye, tèlman m ap panse, m menm bliye sijè a, ki di ke le sang de Jésus-Christ nous affranchit. Se san sa a ki te koule sou lakwa ki vin afranchi nou. Se vre, lè san sa a koule, nou tout gen aksè, men pa bliye, gon jou k ap vini, p ap gen gras ankò. Tan gras la l ap fini. Tan gras la, li ap fini. Men, se depi kounye a menm, li ankò to depi kounye a menm pou nou prepare nou, pou nou rantre danble nan lapriyè, paske gen anpil bagay nan monn sa a ki kab koz nou peche chak jou, paske monn nan li vrèman pyeje, monn nan ap pote yon pakèt fatra ba nou, men se pou n aranje nou, paske tan lagras la, li genyen pou li fini. Ebyen, Jezikri vini nan koze a, li mouri, li mouri, ebyen kounye a la, tout moun gen aksè, wè, nou pa sou jouk lalwa ankò, kounye a la, nan Women, chapitre, èske se Women, chapitre 6, vèsè 22, wè, li di ke, wè, ebyen, li di ke, mais, maintenant, étant affranchis du péché, e wè nou afranchi, nou pa nan esklav ankò, nou afranchi. Yon moun ki afranchi, ou vin lib, Yon moun ki afranchi, kounye a la ou vin lib, ou pa sou yon jouk esklavay ankò, ou lib pou w fè aktivite w, paske yon esklav li pa gen dwa pou l travay, li pa gen dwa a anyen, mèt la k ap deside. Ebyen se konsa nou te ye pa rapò avèk peche yo. Konprann? Se peche ki t ap deside. Peche mennen nou kote nou vle, kote li vle, li fè nou fè sa l vle, lè l vle, lè l pito. Men lefèt ke nou vin afranchi, nou pa esklav peche ankò. Li di, e de devni esklav de Dye. Wè, nou vin esklav Bondye. Vous avez pour fruit la sainteté. Wè, se fwi sa a nou dwe pwodui kounye a, se la, kòm di, la sentete nou dwe pwodui. E anfen, wè, pou fen, lavi etènèl. Wè, anfen, lavi etènèl. Ebyen, si nou pwodui bon fwi, wè, si nou donnen, nou pwodui bon fwi, nou bay bon fwi, nou bay fwi ki manjab, ebyen, kounye a la, anfen, nou ap jwenn lavi etènèl. Anfen, nou ap jwenn lavi etènèl. Bon, sa depann de ou. Sa depann de ou. Èske ou pa ka, mesye, bagay la di wi. Lè y ap pale, nou pa wè, lè nou pa wè nan solèy sa la, m wè anpil moun ap kriye, sitou mwen, lè l ap mete yon jou travay, li vin, woy, woy, demen si m p ap tounen, m p ap ka fè semèn nan, e bagay la twò di, solèy la fè m sou, e m ap manyen tèt mwen tout tan, bagay, men e lanfè a? E lanfè a? Ou wè lè w ap fè manje, lwil la mwen m konn fè ti degaje pafwa, e m renmen griye mayi anpil. Lè w wè ti lwil la vole, li tonbe sou mwen, woo, m kouri met dlo nan men m paske l brile anpil. Men, e lanfè a menm ki p ap rate yon segonn? Mezanmi, li to, an nou aranje nou. Tout tan je a poko fèmen, li bonè. Li bonè. Men kou je a fè sa l fèmen, si w pa t ko pou lesyèl, ebyen, ou pèdi tout bagay. Ou pèdi ni krab, ni sak. Li ankò to, depi kounye a, an nou prepare nou. Nou afranchi. San Kris la, li afranchi nou. Nou pa esklav peche ankò. Wè, nan, kòm.